Frè m ak sè m ayisyen m yo, bonjou, bonswa. Byenveni nan videyo sou istwa lang kreyòl la. Jodi a, nou pral, finalman, nou pral wè ki jan lang kreyòl la pran nesans nan koloni an. Talè a, nan videyo k sot pase a, mwen te dekri pou nou konpleksite sosyal ki pral bay nesans a lang nan. Twa diferan gwoup moun k ap viv sou yon tèritwa, y ap travay ansanm, men yo chak gen lang pa yo, youn pa konprann lòt. Esklav nèg la ki rive sou koloni an, li bezwen kominike avèk de twa ti grenn Tayino oubyen Endyen ki te sou tèritwa a. Esklav nèg la bezwen pale tou avèk esklav nèg parèy li a, piske yo tout pa soti nan menm tribi, yo soti diferan kote ann Afrik. Esklav nèg la bezwen konprann lang blan an, keseswa blan espanyòl oubyen blan franse a, li bezwen konprann li, li bezwen kominike avèk li. Donk, bezwen kominikasyon sa a, bezwen lang sa a ki pou ini tout moun ki sou nan koloni an, li poze. Se rezon sa ki fè nan yon premye tan, kreyòl la pral fòme a plizyè lang. Nan kreyòl la ou pral jwenn lang tayino, ou pral jwenn lang afriken, ou pral jwenn lang espanyòl, ou pral jwenn lang franse tou. E kòm franse yo, se yo menm ki te fè plis tan nan koloni an, anviwon 200 zan, kreyòl la e franse a pral lang dominan. Yon ti egzanp m ka ban nou, pa egzanp, ou gen lè Ayisyen konn ap pale de yon moun, li di, wawoyo. Ebyen, awoyo se yon lang, awoyo se yon mo ki soti nan lang endyen yo. Yo te konn itilize mo sa pou yo pale de yon rivyè k ap desann bòt an bòt, ki dechennen. Men, lè esklav la vin pran l, ofiramezi, mo sa a, l ap rete mo a, men l ap plis atribiye a moun ki an kòlè, moun ki anraje, moun ki dechennen. Ou ka pran tou egzanp mo bayila. Ou konn tande yo di, ala madanm konn bayila. Se yon mo espanyòl, bailar, ki vle di danse. Lòt mo nou genyen, pa egzanp, mo franse ki nan lang kreyòl la, ou ka tande yon moun ki di, alovouzan. Alovouzan. Ebyen, se tou senpleman blan an ki di yon moun alevouzen. Petèt jan l di l sa, blan an gen dwa pa t twò janti, li di l alevouzen. Ebyen, esklav la menm di, alovouzan. Donk, lè l fache, li di moun nan, alovouzan. E lè l twò prese tou, li di vouzan. De pwonon yo vin tounen yon jouman. M ta ka ba w anpil lòt mo ankò, men n ap kontante nou de sa yo. Mo ki soti nan lang afriken, pa egzanp, ou ka pran oungan. N ap gen tan lè nou pral fè vokabilè kreyòl pou nou wè mo sa yo ki soti nan diferant lang ki vin fòme kreyòl la. Alò, fò m di nou, bezwen kominikasyon sa pa t sèlman pou esklav yo. Li te valab tou pou blan, paske blan te bezwen konprann lang esklav la pou l kapab jere l pi byen e pou l konnen tou ki konplo l ap mare sou tèt li. Premye dokiman ofisyèl ki pral ekri an kreyòl, nou pral jwenn dokiman kote Sonthonax te vin libere tout esklav yo, tout esklav yo. Dokiman ki pale de libération générale des esclaves, ebyen, Sonthonax te oblije fè li dokiman sa a nan tout koloni an, an kreyòl, li te ekri an kreyòl yon fason pou tout esklav yo te kapab konprann desizyon Lafrans te pran. Kreyòl la pral rete avèk kat lang sa yo, jiskaske pral gen batay pou lendepandans, ou pral gen anglè k ap vin ede nou, vin gen echanj de mo anglè. Ou pral genyen tou, apre lamò de Dessalines, Christophe Colomb, Henri Christophe ki pral gouvène le Nord, ki pral plis itilize lang anglè a nan ansèyman ke fransè a, tandi ke nan lwès, yo pral itilize fransè a. Donk, sa vin fè ou vin genyen mo anglè ki rantre nan vokabilè kreyòl la. e li pral ranfòse avèk lokipasyon amerikèn an 1915. E jounen jodi a avèk nouvèl teknoloji yo, anpil mo etranje antre nan kreyòl la. Depi kèk deseni, entèlektyèl ayisyen yo ap goumen, yo batay pou kreyòl la jwenn plas li pami tout lòt lang yo. Gras a travay moun sa yo, jounen jodi a, kreyòl la rive gen estrikti, li reponn a nòm lengwistik yo. Li rete kounya pou Akademi Kreyòl Ayisyen an fè travay li kòm ajan regilatè de fason pou nou kapab aprann kreyòl la pi byen e valorize l, fè l antre nan sistèm edikatif nou an pou timoun nou yo kapab aprann pi byen.